Imedyatman li ekri non sou li, l anvi pran l. Se pou Kris legliz la ye. E li pa di je bâtirai mes églises ou les églises, li di je bâtirai mon. Sa vle di legliz de Jésus-Christ. Nous ne sommes que des dirigeants, nou pa gen dwa ekri non nou sou legliz la. E pa pou nou li ye. Se lefèt ke li ekri non nou sou legliz la ki fè lè moun pral legliz, li pa di li pral legliz, li pral kay entèl. Wi, non, se pou non an rete, le nom de Dieu, le nom de Christ, paske li di je bâtirai mon église. Epi li ba legliz la tout eleman endispansab pou legliz fè fas. Paske legliz pa vin fonksyone nan yon teren osi fasil non. Legliz ap fonksyone nan yon teren pyeje. Ou wè tout legliz yo gen kriz. Sa vle di dyab la soti pou l destabilize. Si pastè a responsab la, li pa gen dèzòm pou soutni l, pou asiste l, legliz la ka fini an dechire. Paske legliz se la repons. Legliz pa 4 mi sèlman. Legliz se la repons. Gen nèg ki pran legliz la, li pran nan madanm ni a pitit li. Madanm ni premyè dam. Gen ki di sa se premye pastè, dezyèm pastè. Kèkfwa madan pastè a konn gen plis otorite ke dezyèm pastè a. Sa se yon derespektan li ye. Poukisa l derespektan? Paske yon òm de Dye n ap travay ansanm. Kèkfwa, dezyèm pastè a konn sou chè a, se li tande anons la menm jan ak tout moun. E yo pa t chita avè l nan konsètasyon. Yo pa ka fè legliz Bondye sa a. Dezyèm pastè a pa ka pandan l sou chè a l tande bagay la menm jan tout moun tande l. Nou pa t chita ansanm. Kèkfwa moun ap konplent li, di l, mesye, nou mal aji nan figi moun, li pa t menm konn sa. Gen nèg ki gen otorite, ou mèt wè l te chita avè w nan reyinyon, li p ap fè sa nou te di ansanm nan, l ap fè sa l vle. E sa pa fèt, legliz dwe gen yon konsansis. E tout nèg ki akapare legliz nan sans e byen prive l, mèt la pral rape legliz nan men yo, paske legliz se rezilta de sakrifis. Tout nèg ki pran legliz nan sans byen pa yo, mete nèg kote yo, mete nèg akote yo, mete tchoul, mete restavèk akote yo, san yo pa sèvi avèk dèzòm valab, mèt la pral pran legliz la nan men yo, ou mèt make sa. Li pral tòde ponyèt yo pou yo bay legliz la, bay legliz yon chans, paske legliz se la maison de Dieu. Dayè, antank enstitisyon, legliz yn enstitisyon ki sèlman la pou fòme moun, pou prepare moun pou le landemen. Gen de legliz, jou pastè a mouri, legliz la tou kraze tou, e li pa prepare pèsonn. Jodi a, fò dirijan legliz yo kanpe devan pèp la pou yo di, apre yo menm kiyès? Si ou pa ka reponn kesyon sa, vous n'avez pas bien travaillé. Se pou travay an se sans ke pou gen yon relèv. Se pou travay an se sans ke lè w pa kapab ankò, pou eleman sa a, li pran la relèv. E eleman ki pran relèv la, li pa kouzen w, li pa pitit ou, men un serviteur de Dieu. Des serviteurs de Dieu éparpillés, yo tankou chen fou, ap mache tout kote, des hommes sans consécration, sans dignité, ap rele yo, petèt yo menm nan feblès pa yo, y al jwenn yo. Nan lokal la, yo pa gen plas pou yo, yo kòm jwif eran. Kot jenerasyon, kot relèv la? Kote moun k ap vin aprè w la? Nèg ap travay pou dispèse moun. Pou yo ka pran pouvwa, ou p ap ka pran l. Pou w ta pran legliz la pou ou, fò w te nan dezè a pou w te batay avèk Lisifè. Ou pa t batay avè l. Se Jezi ki te batay a Lisifè, il a gagné la bataille. De ce fait, legliz se pou Jezi Kris. Batay la mare wi la, mes bien-aimés. Lè ou wè Letènèl ap rele lòm kote w ye a, li konnen, li konnen, li konnen li pa nan jaden ankò. Bondye konn sa. Bondye konn kòman batay la te fini nan jaden an, lòm pa ka nan jaden ankò, on a fermé la barrière, lòm pa ka antre nan jaden ankò. Men l konnen an vèti de batay sa ki te mennen nan dezè a, li fè yon kote pou akeyi lòm. Kibò? Legliz. Legliz gen yon sant dakèy. Legliz gen yon lye yo ka resevwa, la maison de Dieu. Ou wè legliz tèlman gen yon langaj inivèsèl, yo pa mande pyès pou vin legliz. Yo pa mande sètifika, yo pa mande papye, yo pa mande curriculum vitae. Non, venez à moi, vous tous. Legliz se yon antre lib. Ou mèt antre lib. Ou te malad, ou mèt vini. Ou gen gwo pye, ou mèt vini. Ou gen yon sèl pye, ou mèt vini. Ou a beki, ou mèt vini. Ou sou wheelchair, vini. Legliz, la maison de Dieu. Ou gen siyati, ou mèt vini. Vòlè, vini. Asasen, vini. Meurtrier, vini. Zengledou, vini. Jenès, vini. Wi, Bondye di ou mèt vini. Paske li drese yon tant. Li drese yon anga. Kote l gen kapasite pou resevwa lèzòm de toute race. Ou mèt vini. Men pandan n ap di vini an, nou gen yon pwoblèm nan vini an. Ki pwoblèm nou gen nan vini an? Nou te di l toutalè a, gen yon pwoblèm de konpatiman. On pwoblèm de nivo. Entèl vini, ki moun sa? Ki fanmi? Kote l rete? Kote l soti? Ki bò l ap travay? Non, yo pa mande sa pou legliz. Quiconque. Vèsè kle Labib la, Jan 3:16, car Dieu a tant aimé le monde et qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque, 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 ce quiconque, pa detèmine klan, ni gwoupman, ni ekip, men yon vi jeneral. Se pa etonan, pandan w chita legliz la, ou leve men w ap adore, kot ki moun ou chita, ou chita kot yon moun ki pa menm ka ekri non l. Men Dieu l'a voulu ainsi. Ou pa ka fè l leve. Se pa etonan, ou menm ou se yon pastè etidye, ou te gradye, epi sa Bondye detèmine l pastè paske li fè enstriksyon l pandan l ap dòmi. Li pa t gradye yon jou, men l pastè kanmenm. Ou takse l de layik. Men kite m di w, ki diferans ki gen ant moun Bondye fè e moun lòm fè? E lè Lesenyè ap balanse, moun ki ba l plis traka, se moun lòm fè. Moun lòm fè yo, yo trè chè. Moun lòm fè yo, moun etidye, moun konesans yo, la plupart d'entre eux, yo pa dakò pou kòmanse anyen par le commencement. Yo toujou renmen bagay tou pare. Yon legliz ansanm nan la, yon mezantant rive antre nou, epi li chire legliz la, li pran yon kenzèn moun ale. Li pa vle pou l kòmanse par le commencement. Li pa vle pou l kòmanse pa lapriyè, li pa vle pou l kòmanse pa klotire tè a, men l vle pran jaden an daso. Men moun Bondye rele moun ki gen apèl, li p ap janm demoli yon travay pou l al fè yon lòt. Se pou l fè yon travay e se pou l kanpe onètman nan sosyete pou l eksplike kijan l te kòmanse. Gen de sèvitè ou mèt mete yo kanpe la, yo pa ka eksplike kòman yo te kòmanse. Tout, si yo ta vle trase resi de kòmansman, l ap wonte. E tout moun onèt ap di ou pa t kòmanse, se yon vòl ou te fè e mennen moun yo kote ou te pran yo. E si w vle preche yon levanjil konsa, ou menm yo p ap ba w preche nenpòt kote. W ap preche pou yo, fè yo danse. Preche Bondye konn beni, Bondye kapab. Ou se tèt ou pa t janm ke. Se pa tout nèg ki ka preche mesaj sa a. Gen nèg se pou l preche le message de la parole, l'épée à deux tranchants, marteau qui brise le roc. Puissante et sainte épée, marteau brisant les rochers. Preche levanjil la menm si l fin preche, yo pa ba l preche ankò. Kèkfwa ou konn fin preche nan legliz, epi yo rezoli dèyè do w, yo pran rezolisyon dèyè do w, yo di w p ap preche la ankò. Poukisa w p ap preche la ankò? Paske w pa antre nan konsansis la, ou pa antre nan sèk visye a. Ou pa antre nan dans, ou pa antre nan won an. Nou p ap antre, se pa tout nèg k ap antre nan won an. Nèg ki gen apèl p ap antre nan won an. Nèg Bondye rele, nèg ki gen vokasyon p ap antre nan won an. Nou mèt danse antre nou. Men homme de Dieu a, li p ap antre nan won an. E won sa, li p ap danse ladan l. Paske il a reçu l'appel de Dieu, il a une vocation, li p ap danse nan won sa. Homme de Dieu. E m sonje apot Pòl, nan komisyon li t ap ba Timote, li di Timote, efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, comme un ouvrier qui n'a point à rougir, mais qui dispense droitement la parole de Dieu. Li di Timote, il n'est pas de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Et ni l'athlète n'est pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. E gon kote li rele Timote nan entimite ministeryèl. Li di Timote, si nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffira. Li di, ceux qui veulent s'enrichir tombent dans beaucoup de pièges. El di, toi, homme de Dieu, fuis ces choses. Ou menm ki gen apèl, retire zye w sou la vanite. Ou menm ke Bondye rele, retire zye w sou la mondanite. Mais fixez les yeux sur le Maître. Fixez les yeux sur le Maître et sur son merveilleux regard. Serviteur de Dieu, homme appelé, nou gen modèl devan nou. Kiyès nan apot yo ki te milyonè? Yo tout te gen pwoblèm pa yo. E le Seyè, le Mèt, sa l te posede? Jezi, Jezi depi nan vant l ap pran. Mari e Jozèf, pou kondisyon petèt ekonomik, yo pa t ka rive alè nan otèl la. E alè yo rive, chèf otèl la di pa gen plas. Pa gen plas pou kiyès? Pou le rwa dè rwa. Pa gen plas pou kiyès? Pour celui qui marche au milieu des sept chandeliers. Pa gen plas pou kiyès? Pour celui que les mages d'Orient vont adorer avec ces trois objets, l'encens, la myrrhe et l'or. L'encens, symbole de sa divinité, parce qu'il est Dieu. La myrrhe, symbole de sa souffrance. Comme le Seigneur te dit à l'église de Smyrne, je connais ta tribulation, ta pauvreté, bien que tu sois riche, et les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs ne le sont pas, mais qui sont une synagogue de Satan. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Le diable jettera quelques-uns de vous en prison afin que vous soyez éprouvés. Vous aurez une tribulation de 10 jours. Sois fidèle jusqu'à la mort. Et je te donnerai la couronne de vie. L'encens, la myrrhe et l'or. L'or, symbole de sa royauté. Il est roi. Il est le roi des rois. Wi, li se wa. E sa fè Ewòd te gen anpil pwoblèm lè l tande naquit un nouveau roi à Bethléem. Hérode et tout Jérusalem avec lui, yo kowopere nan yon soulèvman san presedan pou detwi ce roi. Et le Dieu Tout-Puissant, le fait ke l te trase plan an tèlman byen, divinman avèti, li mande Joseph et Marie pou kite kanton an pou Ewòd. Paske l ap fè masak, l ap fè dega, li pral kanpe nan yon masak ki rele masak des saints innocents. Massacre des enfants au-dessous de 2 ans. Kite zòn nan pou li. Lè firè a, lè kolè a fin pase, n a retounen. Gon plan k trase. Mes bien-aimés dans le Seigneur, la lettre J pour le jardin. La lettre D pour le désert. Désert, un champ d'action, un lieu de bataille pour discuter salut nou. La lettre D dans le désert e ki montre aswè a, se pa pandan w ap pase Bondye met men sou ou, li batay pou la. La lettre D, li eksplike aswè a, ou wo nan zye Bondye. Ti bagay yo met atè, pa ka met do atè. Dayè tout moun ki vin antre, ki vin benefisye l'autorité de la lettre D, la batay ki degaje nan dezè a, epi tout moun sa yo ki pral pase pa menm fòmil batay sa a, syèl la sekirize yo. Li plastifye yo. Yo p ap pran nan wanga. Yo p ap pran nan kout poud. Yo p ap pran nan lamen monte. Yo p ap pran nan akolad anpwazone. Paske le désert, se te yon gwo bagay ki te regle la. M ap fè apèl aswè a a tout moun kè sote, tout moun ki pè, tout moun k ap tranble. M vle eksplike yo nati de batay nan dezè a pou sispann pè moun. W ap vann, se vre, moun pa ka rale lajan w. Chache lajan kote w mete l la, e pa rale yo rale l. Yo pa ka rale lajan w, pa gen okenn mouvman fetich ki ka atenn. Paske batay la te ganye dans le désert. Ou menm ki te marye avèk mesye sa ou pa bezwen pè fanmi li. Ou gen pwovizyon pou yo. Yo pa ka atake w ni nan dòmi ni nan je klè, paske batay la te genyen nan dezè a. Ou menm k ap chache yon soutyen, yon pawòl, chèche toujou, li la. E menm lè l ta rive kote l rive a, li p ap ka fè anyen. Paske la Bib di aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Il ordonnera des ordres à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Nou mande pou dout k anndan mezon yo, pou dout yo rache manyòk yo. La maison des bien-aimés, la maison des chrétiens, la maison de sa yo k ap sèvi Bondye, nou di dyab la orevwa a tout dyakout li. Sa fè nou mande kretyen an pou l pran anpil prekosyon nan bwè boutèy, nan bwè rasin. E gen de vye boutèy, lè yo t ap ranpli boutèy sa, kase ti bwa met anndan l, nèg la t ap chante. Sa vle di gen yon lwa anndan boutèy la. Ou pa lage vant ou nenpòt kote. Menm si w te marye, ou pa ka anfante, pa bwè tout rasin. Gen moun depi l gen yon pwoblèm, li pa gen remèd yo di l fè l pa fè. Men pa bliye, e nan 1 Corinthiens 3:16 déclare que ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? Paske ou pa konn ki kote ou pral parèt, Ki kote ou pral travay, nan ki endistri ou pral travay, nan ki enstiti ou pral travay, nan ki òganizasyon ou pral travay, nan ki ajansi ou pral travay. Paske gen moun li pa dakò teknisyen, li pa dakò. Ou menm w aprann marijuana, ou pèdi tan pou li, ou etidye pou gen sa w genyen an, li menm li gen sèlman ti konesans pratik, epi li menm menm, li pa ka wè w, on ti tès te fon se fè yo fè tès la pou li, li pa gen kapasite, epi chak fwa l wè w, li gen pou l monte, pou l kale je l, ou mèt wè men li, li gen grif, li gen kòn, li gen kwòk dan, men ou menm se pou plen anndan w a Bondye, se pa ti levanjil wouji zong, se pa ti levanjil ap pase si nan zong, men levanjil danble, levanjil devan le trône, levanjil ajenou devan le trône de la grâce, levanjil devan Bondye ap resevwa otorite de Dye, levanjil pandan ou devan kabann w ap lapriyè, epi Letènèl ap lonje dwat nan figi mechan k ap anmède w la, epi demen maten ou vin nan travay la ou wè l fache, ou wè l move, paske yè swa l pase yon trè movèz nwit avè w, e le syèl di si l pa ret trankil ou pral antèman. Alò menm se nivo levanjil dezè sa a ki fè nou menm nou ka ret nenpòt kote, ka ret nan nenpòt katye, nou ka kowabite avèk nenpòt vwazen an gratè. Vwazen an mèt tout lannwit li anndan sèk ap ale sik li, nou gen pwovizyon pou li. Pandan n ap lapriyè, pandan n ap dòmi, epi n ap chanje pòs kabann nan, epi s on kout pye vwazen an pran nan men nou. Pandan n ap vire bò, pandan n ap chanje bò, e se dwèt nou ki foure nan je vwazen an. Paske n anmède kò l twòp, li pa prete twòp pwoblèm, li pa ka twouble somèy yon sèvant de Dye, li pa ka twouble somèy yon sèvitè k ap lapriyè. M mande w aswè a, pran zouti a, pran batay la, pran rezilta a, pran sètifika a, pran diplòm nan nan dezè a pou mache, mache fèm, mache, sèvant de Dye, mache, sèvitè de Dye, mache, pitit Bondye, mache, ou menm ki enskri dans le plan du salut, mache avèk otorite nan levanjil selon Sen Lik ki di, Voici, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Opozisyon levanjil la, nou lach twòp. Ènmi atake n nan dòmi, l atake n je klè. Kot batay dezè a? La trompette résonne, debout vaillants, victoire est le cri des si l'ennemi, soyez fermes et forts, redoublez de courage, si vous redoublez d'efforts, debout, debout encore, luttez jusqu'au matin, déjà brille l'aurore, à l'horizon lointain. Bientôt jetant nos armes aux pieds du roi des rois, mes chants après mes larmes, le trône après la croix, debout pour la bataille, partez n'hésitez plus, pour que nul ne défaille. Regardez à Jésus, de l'amour invincible, soldats, revêtez-vous, le triomphe est possible pour qui est à genoux. Debout, sainte couronne, soldats du roi des rois, tenez d'une main forte l'étendard de la foi, au sentier de la gloire, Jésus-Christ vous conduit de victoire en victoire. Il mène qui le suit. De la lettre D. resevwa manda pou l al keyi, menm lè w te dwe yon majisyen ki te koule yon san pou ou. Depi w antre anndan legliz la, dans la lettre D, ou pa dwe. La lettre D, menm lè yon moun te fè w nenpòt kèl menas, depi w gentan fin sekirize pa la lettre D, le désert. La bataille a gagné dans le désert. Wi, ou sekirize. Mwen te sove kay ou la, tout kòd la nan mwen. Ou pa dwe. La lettre D, se pa yon ti bagay raz non la, nan dezè a. Premye bagay, pen kotidyen sa, manje sa, Jezi simonte e fas ak manje a. Manje a se li ki tèt chaje la, se nan manje tout bagay la soti wi. Jezi janbe etap sa, etap manje a, pou l ka konsolide le plan de notre salut. Plan an konsolide wi. Ou wè depi w antre legliz bagay la chanje. Ou wè depi w antre legliz, eleman sa a li mako ènmi, sa vle di piyay la fini. Ah, ou bezwen konprann sa, enpòtans antre legliz la. E antre legliz la pa sèlman chante, bat men, danse non. Legliz la se yon konsila. Legliz la se yon anbasad. Ou wè, o pwen de vi politik, lè w gen pwoblèm avèk yon gouvènman, depi w antre anba galri konsila, konsil la gentan kouvri w wi. Ou gentan kouvri, ou gentan nan lòt peyi a otomatikman wi. Se menm jan, le plan du salut, depi w antre, la lettre D ba w otorite. Li ba w otorite. M sonje yon lè m t al preche yon levanjil nan yon katye, gon malveyan, malveyan estomake poutèt li fè bwi nan katye a. Moun pa pale fò nan katye sa a. Yo detwi moun, yo manje moun, yo kraze moun nan katye a. Epi, pandan n ap blayi levanjil la, levanjil la, par la victoire qui a gagné dans le désert, nou gen libète sou tout kwen latè. M pa bezwen konnen e kiyès ki responsab katye sa a, e nan o non de Jezi, nou antre. Paske nou menm se le syèl ki ilimine nou. Nou menm se pa balèn ki ilimine nou. Nou menm se pa wanga, se pa lansan, se pa gwo bag, se pa gwo meday ki ilimine nou, men se sekirite selès. E malveyan kanpe l vekse pou bwi sa k fèt nan katye a, epi l vle demontre kapasite li, l vle demontre longè li. E misye kanpe anba yon poto limyè. Misye di, Men mwen menm, m kanpe anba poto limyè sa a. Men mouchwa sa a, m siye figi m avè l. E m lage mouchwa sa a atè a, m pi non pwotestan tande m. Misye montre longè l, l ap montre longè l. M konnen le sèpan pa ka toke kòn avèk Jezi. Menm si l ta toke kòn, men viktwa se pou. E pandan misye lage mouchwa atè, epi m tande misye ap di bagay la, epi m apwoche kot misye. M di misye, ou lage mouchwa atè, ou di ou pi non pwotestan pile m. Bon, mwen menm, si w ban m pèmisyon, se pa pile sèlman m ap pile, m ap pran l. Misye di, bon, m pile ou pran l. Pap! M pran mouchwa. Misye di, bon, m ap fè misye pot mouchwa ban mwen. M ap fè misye pote l ban mwen. M pran mouchwa. Epi pandan m al legliz la, m al legliz epi m voye mouchwa a dèyè latrin legliz la. Misye ap chofe maji, chofe. Nan semèn nan, chofe, chofe maji. Pou mouchwa vin jwenn li, pou l pote l ba li. Si Jezi te pèdi batay la nan dezè a, m ka pot mouchwa ba li. Men pa le fèt ke la lettre D, c'est le signal de la victoire. Lè misye wè tout sa l fè, anyen pa mache, misye voye yon demachè vin di l, silvouplè, voye mouchwa pou li. M di demachè a, al di Boje. Nou p ap bay mouchwa. Se an piblik nou te pran. Nou pa ka bay la de. Si nou bay la de, l ap di se li ki fè nou pote l. Misye parèt, misye parèt byen move, misye di mouchwa, misye di mouchwa nan men l. M di Bondye kite m di yon pawòl byen. Ou se sèvitè Lisifè, pa vre? Sèvitè movèzespri. Espri sa k ap mennen w nan. M kwè si se pa ou k ap fè ti manèv, fè bay cho devan moun, si w ap mache sou dikte espri k ap mennen w nan vre, espri a oblije di ou an prezans yon sèvitè de Dye gen bagay ou pa fè. E sèvitè de Dye a li gon lisans inivèsèl, li gon lisans san fwontyè. W ap move tèl katye a tèl katye, ou pa byen konn ki manbo k sèvi nan katye sa a, ou gen pwovizyon pou mache sou li. Si se yon manbo, si se yon espri pa gen soulye, ou gen soulye pou met nan pye l, ou gen fagnak pou met nan pye l, ou gen boyo pou met nan pye l. Se levanjil la, lalèt de ki ba nou viktwa. Timoun nan leve nan nwit l ap kriye, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen sote l genyen. Se vè k ap pike, li pa gen anyen. E viktwa se pou nou. Viktwa e nan kan nou ye. Li lè pou n sispann doute. Li lè pou kè nou sispann sote. Li lè pou n kenbe viktwa a de men. Li lè pou n fè dyab la konnen n antre anba kan Bondye, n antre nan tant Bondye, sa l te ka fè yè a, l pa ka fè l jodi ankò. E li lè pou n voye yon mesaj ba dyab la pou n di l piyay la fini. E misye vini, li di tanpri ba l mouchwa a. Te gen yon frè ki t ap jwe yon òg nan lakou legliz la, m voye l ba frè a. M di l al jwenn frè Serafen, di l ba w mouchwa a. Frè Serafen di, frè Telò ki di m ba w mouchwa a, bon li pa ba w papye. Fò l ta ba w papye. Li pa ba w papye. Misye di, non, mon frè, menm mwen pa pale ban m mouchwa. Non, li di w pa ban m papye. Men kon biyè. M di, frè Serafen, ba misye mouchwa a. Ou wè se yon ti feblès. Enteresan l ap fè. Ba li. Yo ba misye mouchwa a. Misye al pote mouchwa kote l pwale ankò pou y al double l, yo di l twal sa a gate. Yo di l se yon lòt twal pou l vini, men twal sa a gate. Viv levanjil! Viv Jezi! Twal sa a gate. M mande w pou w retire vye dout ki nan kè w, asavwa ou ansent, vant la pa ka monte. Retire vye dout, se pa pèsonn k ap fè w sa, se levanjil ou k pa kont. Ou gen yon pàn bon. Gade jèm sa a k ap flannen nan vant ou. On ti moman l la, on ti moman l la. Gade, antre nan Bondye pou fè yon pwovizyon de Dye pou wè si Bondye pa fikse l. Epi depi Bondye fin fikse l la, epi nan 2 mwa pwochen, m ba w garanti ou p ap mache avèk rad nòmal ankò, ou oblije mache avèk moumou. M ba w garanti sa a. Ou gen yon pàn Bondye. M mande w aswè a pou plen gode w, plen kastwòl ou, plen kalbas ou. Sispann fè yon ti levanjil raz. Yon levanjil solid, yon levanjil, sispann fè yon ti levanjil rès, levanjil manman. Sispann fè yon ti levanjil, levanjil mari. Gen moun depi mari l se yon dyak, li pran pòz madan dyak li, li p ap lapriyè, li p ap chache Bondye. Chache Bondye pou tout moun gen Bondye pa yo. Se pou tout moun lave je yo avèk pla men pa yo. Levanjil manman, piske manman ap lapriyè, l kouvri. Non! Chache dra pa w. Lesyèl ap distribye dra aswè a. Nan lè 2 sa a, kote batay la ganye, le dyab ekate, lèzanj de Dye vin fòtifye Jezi. Batay la, li ganye, kounye a nou gen libète pou n antre anndan legliz. Ènmi k t ap kouri dèyè w la, Bondye met dlo nan diven l. Advèsè k t ap fè w trebiche, pa konn konbyen so w pran nan wout la, Jezi mande l pou l tounen, pou l sispann kouri dèyè w. M pa konn konbyen pami nou ki gon advèsè k ap kouri dèyè w. Li kouri nan dòmi, li kouri nan je klè. Lesenyè mande pou vin antre anba tant la, antre legliz la, antre nan bèkay la, antre nan patiray la, pou ènmi an sispann kouri dèyè w. Que le Seigneur vous bénisse. Kanpe sou pye w, legliz. Kanpe sou pye w. Kanpe sou pye w. Kanpe sou pye w. Balanse men w. Balanse men w. Balanse men w devan le trône. Balanse men w devan le trône. Gloire à Jésus. An nou di gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Gade, ou va chan d'espérance ou nan nimewo 200 la avèk mwen. Alelouya. Gloire à Jésus. Alelouya. 220 fransè. Alelouya. An nou di Bondye mèsi. Alelouya. Ou menm ki vin aswè a, m pa konnen sa w te vin chèche, men sa w te vin chèche a, si w te vin chèche tout bon, ou jwenn. Ou jwenn. An nou di beni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. C'est l'Éternel qui est Dieu. C'est l'Éternel qui est Dieu. Alléluia. Sûr de la victoire, soldat du Seigneur, marche.